panse lè w te ekri m. Bonjou bèl Elia, sa k ap fèt? Ban m di w. Donk pou Wè ki lè l te ye? M potko menm leve nan kabann. Ti chanèl mwen an, Milova Films et Milova. Epi sa e mesaj m te fè tande yo deja, gade, m pa visye cheri. Wè m te reponn ou a 10 è. Sa vle di wè w tèlman pa enpòtan, menm lè mesaj ou moute, sa pran anpil tan pou reponn ou, aprè inèdtan. Nan pita m di w kilè w ap voye kote m nan, li te prèske 7 è. Men ni, Valeria yon moun pou Rosie, men sa m te sèlman di w. Ki rapò sa gen avè l? Men sa w te reponn mwen. M pa gen pou m deplase pou m pote kòb ba ou non. Lè maestro Kerwin ap peye m, e pa mwen ki deplase m al pote kòb ba ou non. Si w Rosie, m t ap voye yon kòb bay Rosie, chofè moto a t ap vin. Men ou tèlman sòt, ou gentan ap mete m nan zen Rosie. Epi m pa konnen, men tout mesaj ou siprime yo. Men ni, pou, ah, e paske lè w te vin lakay la, lè w ta pral chanje w, lè w, bon, defwa w ap ekri m sou lòt nimewo, ou ta pral chanje w, ou t ap pote boure nan chanm mwen, ou t ap vin ekspoze kò devan m. Ou te panse m te renmen fanm, m t ap bezwen w kòm fanm? Admettons ke m te konn pran fanm cheri, m pa t ap pran w. Paske m renmen moun ki pwòp, m renmen moun zong toujou clean, rad yo toujou pli clean. Antanke yon fanm mòn, m trè sou moun. Oh oh! Sa k ap pase konsa antre medam sa yo Jezi? Hee m sezi. Antouka m kite sa la e Milova ansanm avèk Valeria ki ap pran plezi. M pa konnen si se bòz y ap fè. Bon mezanmi! Oh sa k gen, sa k gen antre medam sa yo konsa? Mete tèt nou ansanm mezanmi pou n fè ti feyton pou moun gade, pou moun kapab enjoy. Mezanmi m yo se te Cassandra Pierre Michel. N ap wè yon lòt fwa. Pa bliye abòne ak chanèl la. Bye bye guys.